Bonjou frè m ak sè m yo e mèsi dèske w te branche sou chanèl pa w la, Tech Pam 509, non pa m se Robert, nou t konn sa l ye deja. Enben jodi a nou pral wè kisa ki yon QR code. Nou pral wè kijan w kapab itilize yon QR code pou biznis ou, pou fè biznis ou pi avanse. Nou pral wè kijan w kapab itilize QR code pou afè prive w tou, afè pèsonèl ou, sòti sou paj Facebook ou, paj Instagram. Nou pral wè ki avantaj ki genyen nan kreye yon QR code avèk kijan ak kilè pou itilize yon QR code. Nou pral wè kijan pou n kreye li tou, epi nou pral wè kijan pou nou itilize QR code la. An nou swiv! Anvan nou kòmanse pale de QR code la, m ap envite w abòne sou chanèl pa w la, Tech Pam 509, klike sou subscribe oubyen abòne pou w kapab ret branche sou tout nouvo videyo nou gen pou pote pou ou yo. On QR code sanble avèk yon bagay konsa. Se yon sèk ki plen ti kare ak rektang ladan l ki gen enfòmasyon ladan l. Pou w kapab konprann QR code la, fò n kòmanse pa definisyon QR code la. QR code la li menm pa definisyon, li vle di Quick Response Code, sètadi yon kòd ki kapab ba w enfòmasyon rapid lè w skane l. Pou w itilize QR code la, fòk ou itilize telefòn ou. Apati de telefòn ou, lè w ouvè kamera a, ou mete kamera sou QR code la, kamera telefòn ou ap ka skane QR code la epi pou l aksede avèk enfòmasyon ki te lye avèk QR code la. Pa bliye, QR code la se yon kòd ki la pou ede w. QR code la li la pou l ede w mete yon pakèt enfòmasyon nan yon sèl imaj. Imaj sa k pral pèmèt ou pi devan, lè ou skane imaj sa, ou kapab jwenn yon pakèt enfòmasyon. Oubyen tou, ann di w gen yon restoran, epi w gen yon restoran, ou bouke enprime meni, anben sa w fè, ou kapab gen yon QR code sou pòt restoran an oubyen nan tab restoran an, depi moun vin manje nan restoran an, yo skane QR code la, yo kapab wè tout enfòmasyon sou meni, sa w vann nan restoran an, sa w gen pou manje, bagay sa yo. Li mache pou menm bagay la tou, boutik, makèt, kèlkeswa biznis ou genyen, ou kapab kreye QR code pou li, pou w kapab defini ki sèvis ou bay. Lè sa, lè moun vini, moun pa bezwen chache lòt moun ki pou vin sèvi yo, y ap annik skane QR code la epi y ap jwenn tout enfòmasyon yo bezwen sou biznis ou a. An nou al eseye pou n wè kòman n kapab itilize telefòn nan pou n kapab skane QR code sa. Donk, si w gen yon telefòn, w ap ouvè kamera telefòn nan, jan w wè m fè la, epi w ap mete sou QR code la, epi w ap rann kont ke w ap annik pran l, w ap mete sou QR code la, w ap wè l skane l, epi l tou ba w yon sitwèb pou depi m klike sou li, li voye sou sitwèb la. Jan w kapab wè la, li voye m sou sitwèb ki gen enfòmasyon, tout enfòmasyon ki relye avèk channel Tech Pam 509 nan. W ap rann kont ke depi m klike sou YouTube, w ap wè ke li voye m sou egzakteman paj entènèt Tech Pam lan ke mwen te relye avèk QR code sa. Donk, m pral montre nou kijan n kapab kreye pwòp QR code pa nou pou biznis ou, pou paj Facebook ou, paj Instagram, oubyen paj WhatsApp ou tou. Se yon bagay ki pral pèmèt nenpòt moun, depi li skane QR code sa, li kapab gen aksè avèk paj ou te lye avè l la. Kèlkeswa paj la, Instagram, Facebook, sit wèb ou, sit entènèt ou, se li QR code la ap fasilite moun al sou li lè yo skane l avèk telefòn yo. Donk, ann ale pou n wè kijan pou fè sa. Kounye a, ann al eseye kreye yon QR code gras apati de telefòn nou. Li senp pou kreye yon QR code apati de telefòn ou. Sa pou fè, w ap annik ouvè entènèt ou. Yon fwa ke ou ouvè entènèt ou, ou prale sou sit ki rele Flowcode la. W ap annik ouvè sit la, kounye a w ap klike sou ti plis ki anba a, ti plis ki klike la, w annik klike sou li, epi w ap klike sou code. Kounye a l pral ouvè bagay pou kreye QR code la pou ou. Donk, w ap wè la, l make w scan destination. Nou pral eseye l avèk yon paj YouTube. Nou konn bagay yo deja, Tech Pam 509 gen yon bèl paj YouTube. Donk, lè m klike sou YouTube, l ap mande m mete link YouTube la. Donk, si m ale nan paj Tech Pam 509 nan, n ap wè la ke mwen gen videyo yo, bagay sa yo. Donk, mwen pral klike sou sa, ti pwen yo, epi m ap klike sou share. Share la k ap pèmèt mwen pran link paj YouTube mwen an. Yon fwa ke m kopye link paj YouTube la, m ap tounen nan aplikasyon an, epi kote l te mande m mete link paj YouTube la, epi mwen prale, mwen pral kole paj YouTube la nan destinasyon an. Yon fwa ke m fin klike l nan, kole l nan destinasyon an, m pral ajoute ki sòt de tag li ye. Donk, m ap di tag sa se yon tag social media. Epi, lè m desann, m prale anba, epi m pral chwazi ki jan de stil mwen ta renmen mete nan QR code la. Pa bliye, nenpòt stil ou pran, li p ap fè ankenn diferans vrèman. apa yon diferans estetik. Donk ou ta pran nenpòt stil. Donk la w ap wè m ap chwazi yon barcode ki gen koulè wouj, m chwazi koulè a, bagay sa yo. Epi tou, si w vle, ou kapab upload yon foto. Epi tou, yon fwa m fin fè sa, m ap klike sou Create my flow code. Lè m fin create my flow code, w ap rann kont ke li kreye kòd la pou mwen. Yon fwa ke l kreye kòd la pou mwen, se QR code sa ke m ap ka itilize kounye a. M kapab enprime li, m kapab mete l sou sit mwen, m kapab mete l sou nenpòt kote m vle. Depi yon moun skane kòd sa, w ap rann kont ke kòd sa ap voye l sou sit kote li ye avèk kòd la. Ann al eseye pou nou wè kòman l mache. Mwen sot save QR code la sou telefòn mwen, kounye a mwen voye QR code la sou òdinatè a. N ap wè la, se QR code sa mwen sot kreye a telefòn mwen ke m voye sou òdinatè a. Mwen te kapab enprime l tou sou yon fèy papye, oubyen tou mwen kapab mete l sou nenpòt kote m kapab mete l. M ka fè l fè sticker, m kapab enprime l sou fèy papye, m ka mete l sou sit entènèt mwen, m ka mete l kòm post sou Instagram, m ka fè nenpòt bagay ak QR code la. Lesansyèl, se ke si m bezwen gen aksè avè l, tout sa m ap fè, m ap annik ouvè kamera a, w ap wè la, mwen ouvè kamera a, epi m mete l sou li, epi li tou wè l monte. Yon fwa ke kounye a ke m vin klike sou li, sou link lan, epi w ap wè, li tou ouvè YouTube mwen, li tou voye m nan YouTube videyo m yo, kote mwen te lye a kòd la. Donk, mèsi anpil frè m ak sè m yo dèske nou te gade videyo sa. M espere ti enfòmasyon sou QR code la a ede nou anpil, a ede nou avanse nan biznis nou, pou n kapab itilize teknoloji, pou n kapab fè nou biznis nou pi rapid. Pa bliye ret branche sou channel pa w la, Tech Pam 509, klike sou subscribe, abòne pou w kapab ret branche jwenn tout nouvo ti videyo nou gen pou pote pou ou yo. Mèsi anpil!